videyo sa, mwen aprann de leson ke m ta renmen pataje ansanm avèk nou. Premye a, mwen aprann grandè Bondye pou moun k ap sèvi l ak senserite. E dezyèm nan, mwen wè nivo mechanste lèzòm ki kote l kapab rive. Mesye yo fin chaje machin nan, yo derape, yo prale nan destinasyon kote yo prale a. Men nou wè sou tout wout la, chofè adwat la li an tchoutchout, paske li konnen kisa ke li pral fè, kisa li planifye. Vrè travay yo, se pa chaje machin, se pa transpò an komen, men pito se pran moun, kidnape moun pou pote ale bay yon dyab. E nou wè li rale mouchwa l, li souke mouchwa a anndan bis la. Depi se pasajè yo, yo tout yo kòmanse dòmi. Paske se misyon yo sa. Frè m ak sè m yo, gen anpil moun nou wè k ap fè yon travay, se pa vrè travay yo, men dèyè travay la, yo kache yon lòt bagay. E nou wè lè ke tout moun yo vin dòmi, yo antre nan yon raje avèk bis la. Yo kidnape moun yo. Se sa ki vrè travay yo. Se kidnape moun pou pote ba yon dyab. E nou wè yo mare 3 moun yo. Men, nan videyo a nou pral aprann konnen lè ke yon moun vrèman ou nan Bondye, lè w remèt Bondye lavi w avèk senserite, kèlkeswa moman difisil yo, Bondye p ap kite w pou kont ou. Nou wè yo mete moun yo chita atè a, epi bandi yo, y ap rele bòs yo. E se la ke bòs la vin ap vini, abiye tou de nwa, avèk yon gwo manchèt nan men li. E nou wè ke yo pran premye moun nan, yo pote l ale. Frè m ak sè m yo, se vrèman tris. Sa tris anpil pou nou wè pitit Bondye k ap fè pitit Bondye pase kalite mizè sa. E nou wè premye a, li koupe tèt li avèk yon kout manchèt. Se tris. E nou wè yo pran dezyèm dam nan pou y al avèk li, pou y al fè l menm bagay la tou. E se sa ke yo fè l. Yo koupe tèt li. Men, sèvitè Bondye a, moun ki kwè nan Bondye vrèman, k ap lapriye avèk senserite, avèk lafwa, kèlkeswa moman difisil la, li pa pèdi lafwa l. Li pa pèdi konfyans li nan Bondye, paske se Bondye menm ki di nou nan pawòl li, 10 000 agoch, 10 000 adwat, anyen pa kapab rive nou si se pa pèmisyon li. E nou wè kretyen an, nou wè frè a ki kwè nan Bondye, ki gen lafwa nan Bondye, li still ap louwe non Bondye. Malgre yo pran l pou y al sakrifye l, li pa konnen sa k pral pase l, paske l pa konnen tou sa k rive de lòt moun yo. Ou wè l ap mache avèk yon lafwa. Li kwè paske l konnen ke nan moman difisil li yo, nan moman sa a, Bondye la. Bondye li kwè nan li a, Bondye Abraram nan, Bondye Izarak la, Bondye Jakòb la, p ap kite l pou kont li. E nou wè mesye dyab la, li vini bouwo a pou l al fè mesye a menm sa l te fè de premye moun yo. E mesye a, malgre sa, li kenbe lafwa l fò. Li toujou ap chante, l toujou ap louwe non Bondye, paske l kwè. E nou wè mesye a leve men l, men an ret anlè, li pa kapab desann li. Paske moun sa a, ou pa kapab touche l, li se yon moun ki chwazi. Li repran manchèt la, li fè menm aksyon an. Li pa konprann sa k ap pase l la, paske l santi ke gen yon fòs ki kenbe l. Lè l wè sa se twòp, li mande zam nan. Li brake zam ni e li kòmanse tire sou li. Zam nan pa kapab pati, paske zanj Bondye bloke zam nan. E se menm nan tou pou nou menm, frè m ak sè m yo, nou menm ki kwè nan Bondye, ki met lavi nou nan Bondye, kèlkeswa sa ou prepare pou nou, li p ap rive nou. E nou wè li eseye l sou lòt patizan l lan, zam nan mache. Paske zam sa a, li pa t fèt pou pitit Bondye. Li pa t fèt pou yon moun ki kwè nan Bondye. Li repati ankò pou l retire mesye a. Zam nan bloke. Li kòmanse pa ka konprann. E se la li eseye l sou lòt patizan l lan. Li mache. Lè l wè sa se twòp, li tonbe, l tire, l tire, l tire. Sa pa itil anyen. Paske Bondye di, moun sa w pa kapab manyen l. E se la ke li kouri. Frè m avèk sè m yo, anpil fwa nan moman difisil nou yo, nan moman tèt chaje nou yo, nan moman boulvès nou yo, Bondye se li k ap vini an pèsòn pou l kapab vin delivre nou. E yo montre nou ke Bondye vini, li delivre pitit li, li delivre moun ki kwè, ki met konfyans yo nan li menm. Atravè videyo sa, frè m ak sè m yo, mete konfyans ou nan Bondye. Mete lafwa w nan Bondye. Sèvi Bondye avèk tout ou menm, avèk tout fòs ou, avèk tout nanm ou. Paske nan moman ke mechan an ap planifye pou ou a, e se nan moman sa Bondye li menm l ap vini pou l kapab. Ou gade videyo a, ou apresye videyo a pa vre? Enben kounye a ou pral rann mwen yon sèvis, sa se mwen k mande w sèvis sa. Ou pral ale sou YouTube, w ap ekri Fritz Anacréon, jan w wè l ekri a, oubyen gade nan tèt videyo a w ap wè yon link ki se yon ekriti ble. W ap klike sou li, lè w rive sou paj YouTube nou an, w ap kite yon kòmantè, w ap di nou kisa w renmen, kisa w pa renmen, epi yon ankourajman tou, sa p ap deranje w. Lè w fin kite kòmantè a, pa bliye abòne avèk paj YouTube la. Si telefòn ou aktive an fransè, w ap wè l make abonner. Si l aktive an anglè, w ap wè l make subscribe. Osi fasil ke sa. E lè w fin fè tout sa yo, fò w pataje videyo a tou pou plis moun kapab wè l. Si w pa pataje l, mwen menm mwen ap di w egoyis. Babay!